Ke chak ane, desanm devan la. Non, kòm se pozisyon menm a machin nan. Distans nou. Nou te ye. Jiskaske chèz, jiskaske pwojektil lan ale, l al pran nan chèz kondiktè a. Nan do. Eksplike nou nan ki pozisyon ou te kanpe. Èske ou te kanpe nan bak machin nan? Èske ou te kanpe devan? Nan do kondiktè a. E pa t la w te mete l? Enposib. Ebyen la n jwenn li. Non, e pa t la l te mete l. Tout bagay posib dèyè la. M tire anlè. Lè fèt, m tire anlè. Tire anlè. Anpi katouch a, men ou fin tire anlè, katouch la desann. Li vin pran nan kousen an? Wi, sa rive souvan, sitou lè moun nan fè. Se gwo koze wi. Lè dat fèt li. Non, m pa konnen de bal w ap pale ki nan do syèz pasaje a. Men ou wè l, ou wè l Bretou. Ou wè l, n ale nou fè w verifye l, ou wè l. Men ou te di ke. Ou wè orifis lan ladan l. Ou wè sa m di w lan? E ou di ke se premyè fwa ke ou te wè l. Talè w sot di m e premye fwa w wè l. Egzakteman. Men kounya ou di m ke w t ap tire anlè. Sa vle di pandan w tire anlè, kounya bal la desann. Fè rikochè. Li fè rikochè, li desann, li vin pran nan chèz pasaje a. Ou fò anpil menn. Pasaje? Nan syèj kondiktè a. Nan syèj la. Ok, men pa gen. Men m pa sou. E sa m ta di tou. Ou pa t sou. M pa t sou. Ou pa t sou lè a. Malgre te nan fèt. Ou pa t sou. Se, ekout. Ebyen kounye a w sou. Chak premye janvye, ok, 31 pral kòmanse nan premye, m toujou kanpe devan lakay la. Wobè pran nou pou. Wobè nou aprann pou ba sa n ap fè yo wi. Wobè genlè w pran nou pou egare. E pa konsa nou rete n ap fè l non Wobè. Menm jan ou konnen swa w fè syans kontab oubyen sa w fè, kisa w fè nan biznis nou an. Yo mete w la pou w fè l pi byen an, nou menm sa w wè n ap fè a la nou konnen l tou. Si nou ba w maj de manèv pou w defann tèt ou oubyen pou w pale, sa pa vle di se konnen nou pa konn sa n ap fè a. Dayè nou vin pa pou kò nou ankò, lontan nou t ap travay sou ti bout plim a ti bout papye, kounye a nou gen lòt ti bagay ofiramezi k ap vini, teknoloji ap avanse pou nou. Wè, ede m. Sa ka rive, sa k te fèt la, e pa fòt ou, e pa sa ta pa ta renmen repete ankò. Men fò w konprann. Madanm mwen vini, di l m ap vini. M ba nou verite. Men kòman orifis sa? Spesyalis nou yo gade, yo wè ke se yon orifis ki pwodui a lèd d'un arme à feu. Kòman ou ka eksplike reyaksyon sa? Sa vle di ou kanpe bò machin w ap tire anpi tou pou vin jwenn yon orifis nan syèj kondiktè a. Ban m di w, mwen menm, m pa kondwi machin sa depi kèk mwa. Kilè chèf la pa konn sa orifis sa? Ou pa konsyan ke w ap bay Biwo dè zafè kriminèl manti? Non, mwen onèt sou tout repons mwen yo. Bon, sa w ka di de Sébastien menm? Sa k pase l la? Wi. Harry Robert Jacques Brétou. Bon, men kesyon an. Kote kle wou Jack Hilux nwa a? Ki se machin ou an? Kote l? Ok, m te fè yo retire l pou mwen depi zòn janvye fevriye. Dèyè machin paske lè m ap vann machin nan m pa t vle vann, m pa t vle vann li avèk kle wou avèk jack la. Ok, sa vle di kle wou a pi chè ke machin nan? Non, m jis fè retire l. Men pou sa w fè retire l? Se ti bagay sa m wè a mwen menm. On kle wou se yon bagay k ap vann 3 400 dola. On ti bagay kòman nou rele a menm konsa wi. Wi, kòman w fè kòmsi kle machin nan, kle wou a, ou retire l nan machin nan? Sa vle di kle wou a vann pi chè ke machin nan? E ki kle wou? Se kle wou t pi raz la yo li ye, kle wou sa a tout jack la. Wi. Lè mezon pap ba ou bèl kle wou sa yo. Poukisa w fè retire l? Paske jack la avèk kle wou a, yo pi, m te pran, m te pran m te fè retire l pou mwen, paske yo pi bon ke jack, ke jack kote ke w ap vire a. Sa li menm ou jis peze sou li epi presyon monte. Se pou sa w te retire l? Wi. Ok. Pa gen pwoblèm. Harry Robert Jacques Brétou. Prezan. DCPJ te fè yon desandèlye lakay ou kote ke yo t al pèkizisyone lakay ou. Sa vle di an bon kreyòl yo t al fouye lakay ou, y al chèche fouye zo nan kalalou. Akonpanye de jij de pè. Nan moman DCPJ ap fouye lakay ou a, yo jwenn kle wou Hilux sa nan yon ti pòch anba kanape w. Lè nou rale l nou ouvri l, lè nou gade, nou jwenn san ladan l. Egzakteman. Kòman w ka eksplike nou reyaksyon sa a? San ke nou vini nou jwenn nan pochèt la, nou jwenn pochèt la plen san ladan l. E san sa yo aprè analiz nou ki revele se san imen yo ye. La menm pèsòn. Non, sa se fo. Ok. Sa se fo. De kèl pèsòn? Bon. Non, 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 de kèl pèsòn? Non, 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 nou pa konnen. Non, nou pa konnen. Ann ale. Ou pa ka di sa se fo. Tande, tande. Nou montre w foto. Nou montre w foto kote ke n t al fouye lakay ou. Nou montre w foto kote ke n ap pran l anba kanape a. E kle ou a, ou rekonèt se kle ou machin nan li ye. Egzakteman. Enben, vwala. Se mwen ki te fè retire l pou mwen. Nou jwenn li avèk san ladan l. Kiyès ki te fè retire l? Ah, m kwè se te youn nan chofè yo, se te, m kwè se Yankee ki te fè retire l pou mwen. Li te fè retire l nan machin nan pou ou? Wi. Men gen lòt moun nou chache toujou. Anki toujou nan machin nan li menm? Anki, ekout, se yon machin ke m ap vann. Anki toujou nan machin nan. Li poko reponn mwen kesyon 100, kòman 100, kòman 100. Pale 100, pale 100. 100, pale m de 100, 100 nou jwenn nan pochèt la. Lè n al fouye lakay nou jwenn. Pèsòn. Ok. E 100 yo menm nou jwenn dèyè machin nan? Li ka kèk yon pwodui bagay men li se pa 100 li ye. An pa pwodui? E te li ka kèk pwodui bagay? E analiz yo menm ki, e teknoloji a ki revele ke, e analiz yo ki revele ke se 100, se 100, se 100 moun yo ye menm. Sa k pase? Li pa pwodui? Pis pwodui a ekate l, nou gentan ekate l deja. Ekout, mwen menm, sèl garanti m ka bay, se ke nèg mwen yo onèt, chofè m yo, Laurent avèk Anky, yo pa nan bagay konsa. Bon, si yo onèt, ou dakò men ou malonèt. Sa w di? Si yo onèt, ou dakò ke ou malonèt ou menm? Non, se tout moun, tout moun ka fè m yo onèt e mwen, mwen Sèl ou menm. ki onèt. Sèl ou menm ki pa onèt, wi. Chèk jou w ap pale a, ou pa onèt la. Sèl ou ki pa onèt, wi. Eskize nou di sa, men ou pa onèt la. Nou ap pale a la. Eskize, bon, la fon krim odye konsa, Bretou. Poukisa w fè l? On krim konsa. Ok, ban m di w yon bagay. Gen enfimyè nan BPST a. Gen medsen ladan l. W ap di yon pwodui. Yo pa ka detèmine ki pwodui li ye, yo pa ka detèmine klèman ke se san li ye, w ap di se yon pwodui, se yon lòt bagay. E menm pwodui sa a ki gen lè sal tou se tou se pye misye a tou. Bon, se yon nèg la, m pa konnen si e prizon avè w ap pran, swa nan konbyen tan ankò w ap gen pou libere. Se yon moun fò ta priye pou ou, paske w pa gen chans menm. Mezanmi, menm anndan yo ka di w al kase yon kay tou, w al pete. Paske imajine w pandan w nan gadavi a la, a ka rive yon kay kase Petyonvil la, yo di w kase. E telefòn sonnen toujou anwo a, pòdyab. Ou fon kidnapin. Ou te bat granmoun Wobè? Madichon li genyen. E lwa t fè l sa. Ou konn al legliz? Wi, m konn legliz. Kèt. Ou te fè yon moun yon abi, ou te ba, ou te jwe yon granmoun. Jamè. Sa w ka di m de Sébastien? On gwo nèg li ye? Misye wo, misye. Ki wotè l konsa? Misye, li pa si wo ke sa. Li pa si wo ke sa. Li bèl ti gason. Kite m bezwen antre nou pa la. M pa ka konnen si bèl ti gason paske m pa gad gason mwen. Robert. Se fi m gade. Ou chwazi pou tèt ou bay lapolis. Aprè konbyen tan ou te aprann lapolis mete avi de rechèch dèyè w? Aprè konbyen tan ou vin rann ou bay lapolis? Ok. Sa vin rive nan jedi, mèkredi, mèkredi lè m te nan biwo, m te vin aprann ke. Tande, tande, tande byen bon mwen konbyen jou ou tande avi de rechèch, aprè konbyen jou ou fè pou ou vin pot tèt ou al vin jwenn e lapolis anwo a? Si se 10 jou, 4 jou, 9 jou, 3 jou nan li. Pase y al chèche w yo pa jwenn ou. Ki kote? Yo t al dèyè w wi. Ki kote anlè? Oh, ou pa konnen nou t al dèyè w? Ou pa okouran? Non, m okouran sèlman ke yo te vin nan biwo m epi yo pase Montay Nò a. Ah, nan biwo a pou kiyès yo t ale? Nan biwo a, se nan aprèmidi, yo di m ke DCPJ te vin kote m. Men pou kiyès? Pou kiyès? Harry Robert Jacques Breton. Exact. Talè, talè, talè. Konbyen, sa w di la wi? Konbyen, aprè konbyen jou, aprè avi de rechèch la mete soti dèyè w la, ou rann tèt ou? Aprè konbyen jou? Avi de rechèch la? Aprè avi a. Konbyen, aprè konbyen jou ou rann tèt ou? M pa twò gad, m pa twò gade bagay sou YouTube. Se yon moun ki di m sa ke Robert, gon avi de rechèch ki lanche kont ou menm. Aprè sa mwen m kontakte avoka m. Sa gen se te nan aprèmidi nèt, nan aprèmidi nèt nan vandredi, nan vandredi aprèmidi, ok, piske samdi dimanch se wikenn, lendi m fè avoka fè swivi, epi, epi mwen m vle klarifikasyon, m vle fini a sa, mwen m deside pote tèt mwen rann bay lapolis nan Tomasen, paske. Mardi oubyen, ki se sa ou di m nan lendi, nan mardi? Nan mardi, 3 jou aprè krim nan ou pot tèt ou? Aprè avi de rechèch la? Jan w ap esplike la, se sa w vle di? Non, non, m vin aprann sa vandredi. M vin bay tèt mwen nan lapolis le mercredi. Mèsi papa. Bon men èske ou vle nou konte pou ou apati de apati de avi a sòti a, a dat ou bay tèt la, ou bay tèt ou a konbyen jou sa fè? Si w pa ka konte. Paske se pa mwen ki te pa vin jwenn mwen. Ok, poukisa yo te ale dèyè w? Ou okouran lapolis al kote w, t al chèche w, ou jete w, ou pa vin jwenn lapolis le menm jou oubyen nan demen? Kèlkeswa somasyon, kèlkeswa sa w ap antreprann, ou wè sa w toujou gen avoka pou fè. Li di yon bagay, pa vin dirèkteman. Ki pou wè sa ou toujou gen avoka pou fè swivi pou ou. Yon chèf dantrepriz, ou nan biwo w, ou gen yon avi, ou wè avi, yo voye bagay ba ou, ou pa fè pa vini paske ou pa t. Non, ou wè, chak ane, desanm devan, devan, devan. Non, kòm se pozisyon w menm a machin nan, distans nou, nou te ye, jiskaske chèz, jiskaske pwojektil lan ale, l al pran nan chèz kondiktè a, nan do. Eksplike nou nan ki pozisyon w te kanpe. Èske w te kanpe nan bak machin nan, èske w te kanpe devan? Nan do kondiktè a. E pa t la w te mete l? Enposib. Ebyen la m jwenn li. Non e pa t la l te mete l. M tire anlè. Lè fèt, m tire anlè. Ou tire anlè. Anpi katouch a, men ou fin tire anlè, katouch a desann. Li vin pran nan kousen an? Wi, sa rive souvan, sitou lè moun nan. Se gwo koze wi. Lè dat fèt li. Non, m pa konnen de bal w ap pale ki nan do syèz pasaje a. Men ou wè l, ou wè l Bretou, ou wè l, n ale nou fè w verifye l, ou wè l. Ou te di Ou wè orifis lan ladan l. Ou wè sa m di w lan? E ou di ke se premyè fwa ke ou te wè l. Talè w sot di m e premye fwa ou wè l. Egzakteman. Men kounya ou di m ke ou t ap tire anlè. Sa vle di pandan w tire anlè, kounya bal la desann. Fè rikwochè. Li fè rikwochè, li desann, li vin pran nan chèz pasaje a. Ou fò anpil menn. Pasaje? Nan syèj, nan syèj kondiktè a. Nan syèj la. Ok men, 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 pa gen, men, men m pa sou. E sa m ta di tou. Ou pa t sou? M pa t sou. Ou pa t sou lè a? Malgre te nan fèt. Ou pa t sou. E, se, ekout. Ebyen kounye a w sou. Chak premye, chak premye, chak premye janvye, ok, 30, 31 pral kòmanse nan premye, m toujou kanpe devan lakay la. Robert pran nou pou ti. Robert nou aprann pou ba sa n ap fè yo wi. Robert genlè w pran nou pou egare. E pa konsa nou rete n ap fè l non Robert. Menm jan ou konnen swa w fè syans kontab oubyen sa w fè, kisa w fè nan biznis nou an. Yo mete w la pou w fè l pi byen an, nou menm sa w wè n ap fè a la nou konnen l tou. Si nou ba w maj de manèv pou defann tèt ou oubyen pou pale, sa pa vle di konnen nou pa konn sa n ap fè a. Dayè nou vin pa pou kò nou ankò, lontan nou t ap travay sou ti bout plim a, ti bout papye, kounye a nou gen lòt ti bagay ofiramezi k ap vini, teknoloji ap avanse pou nou. Wè, ede m. Sa ka rive, sa k te fèt la, e pa fòt ou, e pa sa ta pa ta renmen repete ankò, men fò w konprann. M ba nou verite. Madanm nan vini, ti ap vini. M ba nou verite. Men kòman, kòman orifis sa? Spesyalis nou yo gade, yo wè ke se yon, se yon orifis ki pwodui a lèd d'un arme à feu. Kòman ou ka eksplike reyaksyon sa? Sa vle di ou kanpe bò machin w ap tire anpi tou, pou vin, pou vin jwenn yon orifis nan syèj kondiktè a. Ban m di w, mwen menm, m pa kondwi machin sa depi depi kèk mwa. Kilè chèf la pa konn sa orifis la? Ou pa konsyan ke w ap bay Biwo dè zafè kriminèl manti? Non, mwen onèt sou tout repons mwen. Bon sa w ka di de Sebastien menm? Sa k pase l la? Wi. Harry Robert Jacques Bretou. Bon, men kesyon an. Kote kle wou Jack Hilux nwa a? Ki se machin ou an. Kote l? Ok, m te fè yo retire l pou mwen depi zòn janvye fevriye. Dèyè machin paske lè m ap vann machin nan m pa t vle vann, m pa t vle vann li avèk kle wou avèk jack la. Ok, sa vle di kle wou a pi chè ke machin nan? Non, m jis fè retire l. De ti bagay isi sa yo m wè a mwen menm. On kle wou se yon bagay k ap vann 3 400 dola. On ti bagay kòman nou rele a menm konsa wi. Wi, kòman w fè kòmsi kle machin nan, kle wou a, ou retire l nan machin nan? Sa vle di kle wou a vann pi chè ke machin nan? E ki kle wou? Se kle wou t pi raz la yo li ye, kle wou sa a tout jack la. Wi. Dèyè mezon ap ba ou bèl kle wou sa yo. Poukisa w fè retire l? Paske djak la avèk klewou a, yo pi, m te pran, m te pran de etid fè retire l pou mwen, paske yo pi bon ke djak, ke djak kote ke w ap vire a. Sa li menm ou jis peze sou li epi presyon monte. Se pou sa w te retire l? Wi. Ok. Pa gen pwoblèm. Harry Robert Jacques Brétou. Prezan. Dcpj te fè yon desandèlye lakay ou kote ke yo t al pèkizisyone lakay ou. Sa vle di an bon kreyòl yo t al fouye lakay ou, y al chèche fouye zo nan kalalou. Akonpanye de jij de pè. Nan moman dcpj ap fouye lakay ou a, yo jwenn kle wou Hilux a nan yon ti pòch anba kanape w. Lè nou rale l nou ouvri l, lè nou gade, nou jwenn san ladan l. Egzakteman. Kòman w ka eksplike nou reyaksyon sa a? San ke nou vini nou jwenn nan pochèt la, nou jwenn pochèt la plen san ladan l. E san sa yo aprè analiz nou ki revele se san imen yo ye. La menm pèsòn. Non, sa se fo. Ok. Sa se fo. De ki pèsòn? Bon, non, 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 nou pa konnen. Non, nou pa konnen. Ann ale. Ou pa ka di sa se fo. Tande, tande. Nou moutre w foto. Nou moutre w foto kote ke n t al fouye lakay ou. Nou moutre w foto kote ke n ap pran l anba kanape a. E kle ou a, ou rekonèt se kle ou machin nan li ye. Egzakteman. Enben, vwala. Se mwen ki te fè retire l pou mwen. Nou jwenn li avèk san ladan l. Kiyès ki te fè retire l? Ah, m kwè se te youn nan chofè yo, se te, m kwè se Anky ki te fè retire l pou mwen. Ou te fè retire l nan machin nan pou ou? Wi. Men gen lòt moun moun chache toujou. Anky toujou nan machin nan li menm? Anky, ekout, se yon machin ke m ap vann. Anky toujou nan machin nan? Li poko reponn mwen kesyon san, kòman san, kòman san. Pale san, pale san. San, pale m de san, san nou jwenn nan pochèt la. Lè n al.